M ap di bonjou, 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 kòman nou ye tout fanatik Black Pierre yo? Èske nou trè byen nan non Jezi ki gen tout pouvwa? Kòman nou ye? M ap salye nou tout. M di nou pakèt mèsi. Malerezman jodi a nou konnen jodi a se 16 oktòb 2022 pa bò isit an Dominikani. Depi yeswa pwoblèm atis Michaël Benjamin nou konnen ki se pitit Leonel Benjamin li mete tristès nan kè Black Hero. Li mete anpil tristès nan kè mwen. Paske Mika se yon nèg ki gen anpil talan, Mika se yon nèg ki travay anpil nan mizik. Nou konnen e kote pèp ayisyen ta pral dekouvri Mika e talan Michaël Benjamin, se kote li te soti Nwèl li a, kote li te arive premye, men lè sa sanble Mika t ap etidye o Kanada. Apre sa, li te vin patisipe nan konkou Nwèl nan peyi Dayiti avèk yon ti sè l. Men depi lè sa, nou pa janm gen kontwòl, nou pa janm gen nouvèl ti sè sa. Men Mika li menm, li kenbe pou jouskobou nan mizik ayisyèn nan. Apre sa, kote Mika t ap demoutre nou li gen anpil talan nou menm pèp ayisyen nan mizik la, se kote yo nèg yo te vin fonde Krezi Mizik. Nou konnen Krezi Mizik ki te genyen David Dipoux kòm kibòdis, nou te genyen Mika kòm chantè, Michaël Benjamin mezanmi ki desede jounen jodi a, kote li t ap jwe yon konsè a Pari avèk ti mesye Carimi yo ki te met tèt yo ansanm, yo te òganize konsè sa nan lakou a Pari. Se konsa Mika li menm li te ansanm avèk ti mesye sa yo, se konsa Mika li menm li ta pral jwenn lanmò li. Paske pou kontantman Mika te genyen lè ti mesye sa yo te arive reyini, nou konn kisa l ye deja, nou konn Carimi se yon djaz ki t ap mennen, se yon djaz ki fè anpil siksè, apre sa Carimi vin kraze. Men nou konnen depi Mika li menm li te soti nan Krezi Mizik, nèg se yon nèg ki tou pre pou l bay patisipasyon ni a kèlkeswa atis k ap fè efò, Mika toujou la pou l ede w avanse. Se konsa Mika li menm gen kèk albòm ki soti nan Carimi, Mika toujou ekri, Michaël Benjamin toujou chante sou albòm sa. Enben se konsa. Nan konsè a ki t ap òganize nan lakou a Pari, Mika li menm li te prezan. Epi se konsa, se yon denyè rès prestasyon Michaël Benjamin nou konnen ki se pitit Leonel Benjamin, misye arive desede nan lakou a Pari. Sa fè tris anpil lè map gade video sa yo, lè map gad video a, se yon bèl prestasyon Mika fin bay kè kontan, epi pandanl prale li sot tonbe, tonbe li sot tonbe, epi tout fanatik yo di oh Mika tonbe, Michaël Benjamin tonbe mezanmi, se tonbe Michaël Benjamin tonbe, se leve li pa leve ankò, Michaël Benjamin tou pase pa lanmò. Nou konnen mezanmi nap salye tout la fanmi Benjamin kòdoleyans pasyans kouraj se konsa lavi ye lavi a se konsa Bondye bay Bondye pran nou di mèsi Bondye alò nou pa konnen èske Mika li menm ki zèv Mika si Mika te fè bon zèv mwen te kwè yon jou nou ka wè Mika anwo nou pa konn ki zèv Mika te fè men Michaël Benjamin pitit gason m swete w ale avèk Jezi de Nazarèt bon malerezman ou pat konvèti vrèman men sa fè nou mal sa fè nou tris anpil map voye anpil respè fyète pou Leonel Benjamin nou konnen. Nou konnen Leonel Benjamin li fè anpil siksè nan mizik ayisyèn nan tou. Se sa ki rann nou menm ki nan konpa fòk nou met tèt nou ansanm pou nou konn kisa nou vle. Paske nou pèdi anpil gwo zotobre nan konpa. Nou ki te gen Erick Charles ki te chante nan Mizik Mizik, misye desede. Nou te genyen e men jounen jodi a Michael Benjamin desede. Nou gen Black Alex ki desede. Nou gen yon pakèt gwo moun ki desede. E men nou gen yon pakèt gwo bwat talan ki desede. Mezanmi se konsa tou map mande nou pou nou vin abòne an mas, sa depann de lè nou pral gade videyo sa, pou nou vin abòne kite yon kòmantè pou nou di nou kisa nou panse nan lanmò Mika mezanmi, paske yon nèg ki gen anpil talan. Michael chante avèk le groupe New Look, li bay patisipasyon ni nan gwoup New Look, li toujou bay patisipasyon ni an whatever atis ki ta vle revolye nan domèn mizik la jounen jodi a, nou di Mika di nou babay avèk tout bagay. Michael Benjamin ki arive desede, nou konnen Michael Benjamin ki mouri ki kite yon ti pitit fi avèk yon pitit gason dapre sa yo fè m konnen, men mwen menm m pat bon sanble misye te gen pitit gason men l pat janm mete l sou Instagram men ti pitit fi a mwen toujou wè li ap fè ap chante ansanm avèk li sou Instagram madanm ni ou konprann alò nou konnen lavi se konsa se konsa lavi ye mezanmi lanmò se pa yon bagay nou ka abitye avèk lanmò mezanmi se konsa map kite nou pou nou pataje kòmante ban mwen yon like epi map di nou mèsi ke Bondye beni nou babay a la pwochèn nap rewè ankò nan yon lòt videyo paske lavi se konsa lavi ye se konsa lanmò lanmò nou paka abitye a lanmò sak ta di sa pou Michael fin bay yon bèl prestasyon konsa epi se yon dènyè prestasyon Michael Benjamin ta pral bay ok mèsi bokou male a la pwochèn.